Bonjour, bonsoir tout zanmi Kinenfo yo. Kòman nou ye? Nou espere avèk Bondye nou tout anfòm. Jodi a nou vini ak yon lòt videyo kòm dabitid Kinenfo la pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou pandan w lakay ou, nan travay la, nan mache a. N ap pwofite remèsye tout zanmi ki deja abòne, ou menm ki like, ou menm ki pataje. Pa bliye, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ak Kid Info. Lè konsa, ou p ap pèdi anyen nan detay yo. Sur le dossier de D-Perfect, salut D-Perfect, ou konprann? Et de Blondedy Ferdinand. Men Blondedy nan smart. Blondedy konn kòman l tiye bòz wi. Bon, Ti Reji, se moman pou mande Blondine padon. Li p ap kite. Ti Reji panse l ap vin la, ti mizik bay blackout li a, ti mizik li fè sou Blackberry. Pou l vin fè hit, Blondine nèf la gon hit. Tonnè kraze m yè swa m ap gad polis nasyonal yo tounen ketez. Epi tout lavil an pòl. Men hit moman. Bon. M gade m wè kantite comment. Share live la, envite 2 moun, envite 3 moun wi. Envite 2 moun, envite 3 moun. Se Blondine ki mèt bòz. Li tiye bòz lè l vle, l limen bòz lè l vle. Ou konprann maten an la. Tout rezo a se yon sèl bagay, se D-Perfect e Blondedy Ferdinand, period. Let me tell you something, guys. Pou tout moun k ap kritike D-Perfect yo, m pa renmen lè m ap di D-Perfect. Li yon ti ranje di non D-Perfect. Wi. Pou tout moun k ap kritike D-Perfect yo, si se te ti frè nou oubyen ti kouzen nou, nou t ap gon sèl reyaksyon. Ah, kouzen, mare l la wi, mare l la wi pou l bon. E sa nou t ap gen, paske mwen menm m ayisyen pase nou. Ah kouzen kenbe l la, mere l la, paske gon bagay nou pa konprann e nou pè di l. Lè lavi ba w opòtinite pou gon fanm nan men w tankou Blondine ki gon pase ki tèlman fè eko nan yon kominote, ke se swa an byen, ke se swa an mal, li ret atis. Paske atis la se sa l ye. Ou konprann? Ki fè eko nan yon kominote, ke se swa an byen, ke se swa an mal, pa gen nèg ki p ap anvi gon fanm tankou Blondine nan men yo. Egzanp byen senp, Ray G te gon ti video pòno l te fè ak Kim Kardashian. Ou konprann, Ray G rale materyèl la cho anba nannan Kim Kardashian. Ou konn lè Kanye West ap gad video sa, l tèlman eksite Kanye West pwent tete Kanye West di, Kanye West di ou wè fanm sa k rele Kim Kardashian nan, l ap madanm mwen kanmenm. Efektivman, èske l pa marye ak Kim Kardashian? Non, nou p ap chè non. Nou p ap chè mèmè a. Ke mon life a son du love. Se pou montre w pouvwa de ce qu'on appelle sa w wè e sa w tande. Gen de fanm k ap anvi renmen w pou pase w sèlman wi. Ala pandan D-Perfect ap fè tout bagay sa yo a Blondine la, ou pa panse gen de limena Miami ki gen bras lan men yo, k ap pase krèk yo sou mèl pou yo vin koupe kou D-Perfect anba la pou yo ka santi yo nan konpetisyon a Blondine? Nou pa konprann game nan. Mwen menm mwen retwouve ke D-Perfect, share live la mwen wi, envite 2 moun, envite 3 moun. Mwen menm mwen retwouve ke D-Perfect li smart anpil. D-Perfect rekonèt ke li lan yon peyi lòk, li lan yon peyi pwoblèm, li lan yon peyi chen pa jape tèlman yo grangou. Ayiti se depi sou Jean-Claude chen jape. Bon kounye a chen an wè nou tout sanble a vòlò anba. Li pa jape. Chen pa pèdi tan l jape ankò. E si chen ap jape, len kenbe men lòt, yo jape an koral. Ou konprann? Chen nan mitan ap fè alto, sa de sou kote yo ap fè sa soprano e tenò. Èske w konprann? Paske peyi a se yon peyi grangou li ye. Ou konprann? Chen pa al ka bon, m pa ka, bon, moun pa ka, pa gen doktè pou moun. Bon, kote pral, m ap pleyonas, m ap fè pè Jojo. Peyi a pa gen doktè pou moun. Kòman w ta vle pou peyi a gen doktè pou chen? Ou pa wè nan ki peyi w ap viv la, non. E rayi bourik la di bwa l long, mete D-Perfect kanpe, mete yon seri de nèg Miami kanpe, D-Perfect sanble dyaspora pase yo. Non, non, yo pral poudre m. E la poud la pral sòti. Yo mèt tou òdè poud nou sou Amazon. Paske mwen fò nou poudre m. Paske se lavi nèg la gon jan. Nèg la gon jan li stimile brain li pou l siviv. Paske li gon agenda, li gon schedule. Menm jan a limena bò isit yo, anba. Gen de limena w pran anba, mete l kanpe, mete yon fanm k ap viv isi bò kote l, pa ka kanpe devan l. Paske li gon jan li manage biznis li. Paske limenna k smart anba a, li konn kijan l jere biznis li. L ap koupe avè w se vre men l p ap gwòs pou l pa kraze biznis li. Paske depi l gwòs biznis lan pral fè 9 mwa konje. Depi l gwòs tete l pral tounen pye chosèt. Depi l gwòs senti l pral gen grès. Li konn kijan li manage biznis li bay ti bòbòt li e biznis li. Èske w konprann? Èske w konprann bouzen k entèlijan e konsa l ye? Li fè abstinans, li fè planin. Ou konprann? Sa vle di lèzanfan bagay yo se jan yo ye a pou nou pale l. On moun ki entèlijan, ki bezwen viv, ki konsyan ke ou nan peyi lòk la, there's only thing pou fè, se stimile bwenn ou. Hein? M di l, m pran angajman, m di l, met D-Perfect kanpe. Met on seri de nèg k ap viv Etazini la a kanpe. Di blan, kiyès nan de nèg sa yo wè k sanble k ap viv Etazini, blan ap pran D-Perfect wi. Paske D-Perfect gon jan l jere tèt li. Li gon jan an kalite de jèn gason, li kenbe prestij li, li gon jan l kenbe pwòpte l. E yon dyaspora, remember, yon dyaspora se yon balon dò. Ki nèg, ki nèg Ayiti ki ta gen opòtinite pou yo gen Blondine nan men yo, pou pa ta woule atè? Poukisa Blondine a D-Perfect? Paske Blondine gon verite l ap chache. Blondine te di l nan live, men if you read between the line, w ap wè ke Blondine gon bagay l ap chache nan D-Perfect li jwenn li, se kisa l ye? Blondine di w li renmen kòdo. Ou konn sa sa vle di kòdo an anglè? Lè fanm, lè w ap bere fanm nan, manmi w anfòm, ou te byen dòmi, woy, woy, atansyon wi, pa mete pye w atè a non, oh Jezi, pa vin ban m pwoblèm, oh Jezi, ou frape cheri. Men sa k kòdo a, se di w ap bere fanm ou. E Blondine renmen sa. E Blondine renmen lè nèg la, ale tande m tande n ap di m konsa l te marye, li te dis, li te dat. Chak moun gon verite y ap chache. Lè nou pa konnen, men nou tout nou k ap pale a la, e lan kwen n kanpe wi. Se nan kwen n kanpe, nou pa konn sa len jwenn kay lòt. Ou pa konn ki pwomès Blondine fè D-Perfect, papi. Papi, mwen m gen pou m monte avè w New York, fò n al viv ansanm. Nou pral fè photoshoot, nou pral tout bagay. Nèg sa e nèg mwen l ye. Men sèl bagay papi, m pa nan fè timoun ankò non, pa gen pwoblèm manmi. Konprann wi? Ouvè je nou non lèzanfan. Ou menm w ap gade sou ang. Mwen menm mwen di nou sa. Lavi a, lavi a se yon teyorèm 6 a 9. Ou gen dwa kanpe nan ang ou kanpe a ou wè l 6. Mwen menm mwen kanpe nan ang mwen kanpe a m wè l 9, doesn't mean ke nou tou lè 2 pa gen rezon. Ou pa konprann lojik la la. Men nou tout, wi paske D-Perfect pa ti frè nou ofisye. Bon mwen menm mwen gade nèg k ap pale D-Perfect mal sou entènèt wi se kras fanm y ap manje tou. Wè wè jan pèp ipokrit. Ayiti se sèl peyi. Lè gason an gen wouch Jezi a feeling lan ka myèlin tonnèrr m bese volume nan. Ayiti se sèl peyi Lè fanm nan gen, lè gason an gen lajan, li pran fanm, tout fanmi, tout moun rele o l fè bon chwa. O Nadège gen gou, li pran bon nèg, nèg la gen zo nan men l. Men kou se fi a gen bras nan men l, gason an visye. Bann koulangèt manman nou. Hein? Bann, bann, bann fòlman manman nou. Paske m oblije lage l konsa, sa fè mwen menm nou pap vle wè m. Paske m pap kite kras nan sa m ap di a. Kou se gason an gen lajan nan men l, Li te mèt te pran yon timoun 18 an, li fin gen 40 an. Oh! Nadège, tu as fait du bon choix. Donc, tu as fait du très bon choix, Nadège. Oh, wow! Wow! Mawoula, Mawoula sérieux? Wi, Mawoula dis, Mawoula kou se fi a gen bras nan men l. Gason an pran nou tande l ti visye. Menm jan a pè Jojo. Nou pa t rele anmwe la, semèn pase, semèn pase m tande se se Chantal ki pa bon pou mwen, semèn pase m tande se mwen ki pa bon pou Chantal, m son vakabon, semèn, nou pa konn ki pwomès fanm mwen fè m. Semèn pase m tande Chantal dis, Chantal dat, Chantal sesi, Chantal sela. Men nou pa konprann. Pandan m a Chantal la, la gen plis ke 30 a 40 fanm ki ta renmen koupe, koupe tèt mwen a kout krèk. Ou konn pou ki rezon? Paske fanm nan fè sa ou menm fanm lè w te nan vi nèg sa ou pat ka fè e fanm pa renmen challenge. Èske w konprann? Ou konn konbyen limena la kap veye m atè pou yo simen kout krèk sou mwen? Ou pa konn, ou pa konnen. E afè mwen menm m pa mache pou kòb frè m. M pa fè 2 wout tou se travay mwen. Travay mwen antre lakay mwen. Paske wi, ou konn konbyen limena la ki ta renmen lote m? Poutèt Chantal yo wè Chantal fè pwodij nan vim. M pat janm te konn fè photoshoot non. Hein? M pat konn ankenn mini nan biznis non. Blondine ki son fanm ki pa diferan de madanm mwen non. Depi depi l pran yon nèg li transfòme talan an lajan wi. De nos jours poukisa yon pakèt nèg fristre sou rezo sosyo lè yap gad pè Jojo? Poukisa yon pakèt nèg fristre? Paske madanm mwen di but you know what? M wè l son radotè wi. Li renmen radote. Ou konn sa map fè? M ap achte enstriman pou li, m ap fout l yon studio pou l radote. E trè byento la, believe me. Se goumen m ap goumen m wè si m gen stasyon tele pa m pou kò m nan Boston. N ap konn jòj. Li di m wi papi ou ka fè l. But n ap swiv pwosedi yo. N ap n ap gad kòman sa fèt nan state la. Ou konprann? Se mwen k di l m poko m poko fè moun konfyans please. Ou poko bezwen fè televizyon mwen. Talè y ap vin la, y ap mache ak poud yo nan men yo. Sa ayisyen yo m poko trust yo cheri. Ban m yon ti tan. Paske ou wè majorite zanmi la n te fè byen, yo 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 woule atè sou kont nou. Men poutèt yon ti kadilak. Tande pou ayisyen al kanpe devan blan l di blan m nan kokayin. Ki koulè kokayin? Bay sa yo nan movie m tande l. Se wè m wè blan pran ti poud blanch, li di sa se, m pa konn gou kokayin, m pa konn bagay, kilè m te eklere konsa. Sa di Ayisyen tèlman rayi w, li pa konn, li pa kyè pou l fè nenpòt manti pou l fè w look bad devan blan. Sa li ye jalouzi. Blondine se yon tip de fanm, depi l wè w gon talan lakay li, li transfòme l an biznis. E se si l fè l pou menm mari l, nèg li te marye avè l. Pa kale je nou la pou n wè nan jou k ap vini yo la, si p ap gon Ivy Louis Vuitton k ap soti. W ap konn jòj. Blondine se yon fanm an nò. Premye fwa depi lè m ap pase nan wout sa, m wè limyè sa a wouj. Gon mesaj wi lesyèl ap voye pou mwen. M pa janm wè limyè sa a wouj nan je m. Li resi wouj maten an. Si m pral gen kèk kòb. Konprann lojik la. Gen de fanm se fanm an nò yo ye. Gen de fanm se fanm an nò yo ye. Ou pri sa w panse Dipèfèk ap fè tout bagay sa, fè tatou. Dipèfèk pa egare. Men mwen Dipèfèk, si m te Dipèfèk, se pa nan ponyèt mwen m t ap fè tatou, se nan tèt kòk mwen. Pou lè lòt bouzen ap sise kòk mwen pou yo wè Blondine nan sou tèt kòk mwen. Bay bay kaka ladan yo frè m. Ou swe pou moun ki chanje chemiz pou ou. Ou swe pou moun ki chanje chemiz pou ou. Lè Blondine ap desann Ayiti, se, ou konprann, Dipèfèk gen ti malèt li k vini, ti pafen li, ti Gucci li, ti tenis li, ti bagay li, hein? Ou janm wè Dipèfèk sal? Konbyen fwa ou wè Dipèfèk sal? Malgre l ap viv Ayiti. Se yon peyi sal li ye, yon peyi ki gen marengo, ki gen bagay. Ou janm wè l sal? Non! Li gen fanm ni dèyè l k ap di papi ti mayo sa bon pou ou wi. Dayè Blondine konn size Dipèfèk. Depi l achte l daplon. Menm jan a madanm mwen. M mèt nan travay. Ou wè fanm ki renmen w lan konn size ou an tout entegralite. M mèt nan travay. Madanm mwen al achte rad pou mwen nan shop. Rad la ap vin sou mwen, l ap chita mezi bounda Dede. Menm timoun yo tou wi, l di tande non, achte tèl rad, tèl rad, tèl, tèl, tèl sesi, tèl sela, tèl sela. M ap vini, se fèt mwen, m ap jwenn rad la. M pa menm bezwen mezire l menm. Rad la ap chita sou mwen. Paske lè yon fanm renmen w, lè yon fanm damou w, lè yon fanm vle viv, fanm nan konnen mari l de fon an konb. Konprann lojik la? Men nou menm nou se yon ekip fanm bò isit la, la k bezwen nonm nan depo bounda nou. Nou bezwen nonm n ap fè dòbo. Nou bezwen nonm, ou konprann? Nou bezwen nonm, nou stil an kontak a papa pitit nou. Papa pitit ap vin wè timoun a 11è diswa. Ki entansyon w gason ayisyen? E pou w bezwen gen relasyon? Non, se pou w mete yon kle pou di malpwòpte w byen vin wè timoun ou an. Vin wè l nan maten, pa, ou pa ka vin wè l a 11è diswa pandan w konnen m gen nonm. Hein? E konsa yo fè l. Paske yo toujou bezwen devye, depi wè yon fanm, wè fanm nan gen nèg, yo toujou bezwen devye entansyon fanm nan. M ap salye yon zanmi m k anba live la la. Nathan ranje bouda w avè m, paske m ap rive sou ou. Èske w konprann lojik la? Nou tout n ap radote, ap pale de Dipèfèk e Blondine, nou pa konprann sa k ap fèt la la. Nou pa byen enbis de sa k ap fèt la la. Nou wè bagay atis ap regle, n ap radote. Nou kanpe de lwen n ap radote. Ah, fanm nan bouzen, fanm nan di, fanm nan ap chèche gon bagay l ap chache, gason gon bagay l ap chache. And so what? Mwen menm mwen te li yon liv wi, mwen di nou sa. Mwen di nou sa, m te li yon liv kote ke otè a eksplike l'homme et la femme, yo te nan yon sèl kò. L'homme et la femme, tout sa yo t ap fè, yo te fè l ansanm. Yo te gen de men, de pye, de tèt, men yo te nan yon sèl kò. Epi, all of a sudden, gon jou, se te jou ke pwason an, fi a te deside fè bò pa l, gason an te deside fè bò pa l. And then, all of a sudden, otè a di konsa ke gon limyè, gon bagay ki soti from nowhere, ou konprann? Fi a detache de nèg la, yo vin bay de moun. And then ever since, fi a ap chèche pati ke l manke a, gason ap chèche pati ke l manke a. Men sa k fè fi a gason, len toujou ap chache lòt. Lè w jwenn yon fanm ki enpòtan pou vi w, m di enpòtan pou vi w wi, paske 1, pou w viv byen an Ayiti, fò w konn ki tip de fanm ou bezwen, avèk ki fanm, ki tip de fanm k ap bon pou ou. Paske gen de mizè rere w gen ou ye. On malerèz mèt bèl anfòm, ou pa gen lòt bagay ou ka fè ke ba l on koupe oubyen pa ba li menm. Ou pa ka pran malere parèy ou. San sa lavi w ap fini, w ap fristre. Menm jan yon seri de moun m konn wè Ayiti k fristre. Ou konprann gen de mizè rere w ye, gen de nan fanmi pòv ou sòti. Kò w se sèl asèt ou genyen, kote ke w ka sedwi yon moun pou ede w nan yon sitiyasyon pou retire kò w nan sa w ye a. Tout moun k ap radote de vou, k ap ba w pidon nan plas yo bay. Nan gyèt manman tout moun. At the end of the day, remember se sosyete. Menm men k aplodi w la, se menm men sa k pral di w se vakabon. Be ready. Èske w konprann? Aprann viv pou tèt ou men pa viv pou moun. Èske w konprann? Aprann pran fanm ki bon pou ou, men pa pran yon fanm pou yo di, a koup sa bèl. Non, pa gen kaka konsa. Gyèt manman nou. Nou chita nan kwen, n ap bay opinyon nou de lavi moun. Sa n konn de lavi moun? Pè Jojo pa t ap janm Pè Jojo si m t ap, si m t ap, si m t ap viv pou sosyete. Ou pa wè m vin la se menm jan m fè cho m. M fè cho m menm jan. Gen nèg k ap di w, nèg sa kaki, nèg sa awogan, e gason ayisyen, nou janm pa kaki? Di m ki gason ayisyen k pa kaki? Kaki nou fèt kaki, nou fèt awogan. E se si m ka montre nou li, si n ap share live la, si n ap envite 2 moun. Kaki oubyen awogan, jan nou ka di l la, nou tout nou kaki. E se si, e se si, menm nan mande fanm renmen an Ayiti nou kaki. Shit man, manzè gon bèl bonda man. Damn! Cheri ban m nimewo w non, se kòmandan James. Ou wè kot awogans nou sòti, bò isit la la fanm nan t ap fout ou kalòt. Oubyen l t ap rele polis pou l di w ap arase l seksyèlman. Li konnen l seksi, li konnen l anfòm. Sa w bezwen di l? Sa w bezwen di l? Arase w ap arase l seksyèlman. Men lan peyi nou pa gen jistis, se sa fè m di nou konsa ke gen kèk gason ayisyen ki ap difisil pou yo viv bò isit la. Paske nou se yon kit moun ki gate. Nou tyè aske pou n atèl fanm, nou pa vle met lòd lan lavi nou. Kiyès ki pa kaki? Bon nou, nou kaki menm nan reklam n ap fè pou moun. Ayisyen kaki menm nan mizik ou vin fè lakay li. W al fè mizik lakay yon Ayisyen wi, li tou pwomote studio l la nan mizik ou a. Ou tande l di w biyabi tèl bagay dat kòm nan mizik ou a wi. Wayy! Ou al fon bit ka nèg a wi. Nèg la mete yon son anba bit la, li di w studio dat kòm.